de kontwòl sa ki t ap fèt lan, paske lajan an pa t nan men m, se sa lè yo voye, mwen menm mwen jis fè sa m gen pou m fè. Ok? And then se lè sa m di, oh, men si se pou sa ke m ba l 500 dola li. And then palanpich, pa palanpich, non, flache yo, di l t ap ban m 200 ladan l, lòt moun ap mande m zèl mwen, m di, men non, m pa gen pwoblèm sa. M pa pral bay zèl mwen sou rezo sosyo pou moun pral ban m ti 200 dola, ti 100 dola, nan. Non, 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 nou poko rive nan tarif sa, gras a Dye. So, mwen di, ah, men se pou sa m ap ba li li, and then flache yo vin deside fè li moute, flache yo di, ah, ben ok, eskize w, paske fò w konsyan de sa Tati fè pou se sela, vrèman vre, Michael te moute, li te eskize li devan piblik lan, de sa k fèt la. Mwen m pa gen anyen a Michael, m te di l tou nan live, se paske bagay lajan t ap vin pale sou rezo sosyo, fò m te ka bay, ok, men sa k pase nan men, men sa m fè ansanm avè l. Ok? So, e sa m te fè. You know, but m pa gen anyen ansanm avè li, li jèn, li gen platfòm li, e pa mwen k fè l popilè, Michael popilè, e pa mwen k fè l popilè, Tipo popilè, e pa mwen k fè yo popilè, yo popilè. So, m kwè tout bagay fini la tou depi yè. M pa gen anyen m pral di li, m pa gen anyen m pral pale de sa k te pase a ankò. Li granmoun, Michael gen nenpòt 32 zan. Sa vle di Michael gen ase daj pou l jere anpil bagay ke li bezwen jere, ok? Yè tou, flache yo t ap ba li 500 dola lan. Mwen jis voye nimewo l bay flache yo, pou flache yo kontakte li pou l voye l dirèk ba li, paske mwen menm m pa la pou m resevwa.